Bonjou, bonswa tout moun. E non pa m se Béatrice Getchins Gonzalez, mwen se yon coach de vie de Nou Konekte. E jodi a, m ap pote yon lòt ti egzèsis pou nou, pou pèmèt nou detann nou, pou pèmèt nou lage enkyetid a estrès k ap travay nou sèjousi. Donk, se yon egzèsis ke yo rele tapping an anglè, yo rele l tapotman an fransè, e oubyen nou ka rele l frapman. Ebyen, sa li ye, nou gen yon kò enèjetik tou kote strès lan vin akimile dan sistèm enèjetik nou, dan meridyen k ap travèse kò nou, e se kon yon akiponkti, nou pral fè de ti egzèsis de tapotman pou n pèmèt enèji strès sa, enèji ki akimile, ki stoke, ki anpeche nou santi nou byen dan kò nou, nou pral pèmèt li evakye lè nou fè ti egzèsis sa yo. Donk, anvan nou kòmanse, e nou toujou ka pran sa kòm abitid pou nou teste nivo strès nou, m ap envite nou fèmen zye nou pou 2 segonn. Nou pral enspire pwofondeman. Nou pral ekspire. Nou pral enspire anouvo. Nou pral ekspire. E m pral mande nou, kòman nou santi nivo strès lan dan kò nou kounye a? 1, nivo a trè ba, nou pratikman pa gen strès. 5, li mwayen, e 10, li ekstrèm. Kòman èske nou santi strès lan dan kò nou kounye a? E yon fwa ke nou gen yon nimewo, nou mèt, m ap envite nou louvri zye nou pou nou kòmanse fè ti egzèsis sa, ki se yon egzèsis, jan mwen di nou, de tapotman ke nou mèt fè a repetisyon anvan nou deplase, anvan nou kite lakay nou, anvan nou kite biwo nou, kèlkeswa lè nou santi nou strese, m ap envite nou fè ti egzèsis sa ki ap pèmèt nou lage enkyetid sa yo e lage strès sa. Donk, premye pwen kote nou pral tapote yo, epi fò nou di yon bagay tou. Donk, nou pral repete apre mwen sa mwen pral di a. Ok, donk se kat dwèt sa yo ki pral frape sou pati men sa. Kèlkeswa men ke w santi w pi alèz nan, li pa bezwen, pa gen yon men an patikilye ke nou pral fè l sou li. Ok, nou pa bezwen fè l twò twò fò, men fòk ke li ase fèm. Ok, donk kounye a nou pral repete apre mwen. Ok, malgre tout sa k ap pase otou de mwen yo, malgre tout sa k ap pase otou de mwen, malgre tout sa k ap pase otou de mwen, mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen detann mwen. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen detann mwen. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen detann mwen. Malgre ke mwen santi mwen enpwisan, malgre ke mwen santi mwen enpwisan, malgre mwen santi mwen enpwisan, mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen rilaks kounye a. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen rilaks kounye a. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen rilaks kounye a. Malgre ke mwen santi tout kò m tandi avèk strès ak anksyete, malgre ke mwen santi tout kò mwen tandi avèk strès ak anksyete, malgre ke mwen santi ke tout kò mwen tandi avèk strès ak anksyete, mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen kòmanse kite strès sa a ale. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen kòmanse kite strès sa a ale. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen kòmanse kite strès sa a ale. E kounye a, nou pral pase a de lòt pati de kò nou. Nou pral kòmanse, nou pral frape kràn nou. E n ap di, an nou frape tèt nou, n ap frape kràn nou, nou mèt fè l avèk yon men oubyen avèk de men, kèlkeswa jan nou santi nou alèz. Ok. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen kòmanse kite tout strès sa a ale. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen kòmanse kite tout strès sa a ale. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen kòmanse kite tout strès sa a ale. Kounye a, nou pral de pati sa yo, kote sousi nou kòmanse, nou pral frape la. Malgre tout evènman k ap pase otou de mwen yo, Malgre tout evènman k ap pase otou de mwen yo, malgre tout evènman k ap pase otou de mwen yo, mwen kòmanse santi mwen rilaks. Mwen kòmanse santi mwen rilaks. Alò, sa se, n ap frape, nou gen tanp nou la, kote zo a ye anba tanp lan, kote l kòmanse, se la n ap frape, anlè zo a. Mwen kòmanse bay tèt mwen pèmisyon pou mwen rilaks. Mwen kòmanse bay tèt mwen pèmisyon pou mwen rilaks. Anba zye nou. Mwen kòmanse santi mwen pi byen dan kò mwen. Mwen kòmanse santi mwen pi byen dan kò mwen. Mwen kòmanse santi mwen pi byen dan kò mwen. Malgre ke mwen rekonèt ke mwen strese, malgre ke mwen rekonèt ke mwen strese, malgre ke mwen rekonèt ke mwen strese, kounye a ke la, mwen santi mwen ka libere strès sa. Mwen santi mwen ka libere strès sa. Mwen santi mwen ka libere strès sa. E kounye a, nou gen de zo sa yo, de kou nou, toutswit la, nou pral frape yo. Mwen kòmanse santi mwen pi byen dan kò m. Mwen kòmanse santi mwen pi byen dan kò mwen. Mwen kòmanse santi mwen pi byen dan kò mwen. E kounye a, anba esèl nou, nou pral frape. Pou medam yo, se kote nou gen bann soutyen nou ki pase, nou pral frape. Pwen sa, nou mèt frape l avèk kat dwèt tou. Ok? E nou pral di nou, mwen byen. Mwen santi mwen byen. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou li byen. Mwen santi mwen byen. Mwen santi mwen anfòm. E nou pral rekòmanse, nou pral tape la ankò. Malgre tout sa k ap pase nan antouraj mwen, malgre tout sa k ap pase nan antouraj mwen, malgre tout sa k ap pase nan antouraj mwen, mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen santi mwen rilaks. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen santi mwen rilaks. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen santi mwen rilaks. Malgre ke pafwa mwen santi mwen enpwisan, malgre ke pafwa mwen santi mwen vilnerab, malgre ke pafwa mwen santi mwen vilnerab, malgre ke pafwa mwen santi mwen vilnerab, mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen lage strès la, m ap kite l ale. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou lage strès la, m ap kite l ale. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou lage strès la, m ap kite l ale. M ap kite l ale. Malgre ke mwen resanti tansyon sa dan kò mwen, malgre ke mwen resanti enkyetid sa dan kò mwen, malgre ke mwen santi tansyon sa dan kò mwen, mwen chwazi pou mwen libere de li. Mwen chwazi pou mwen libere de li. Mwen chwazi pou mwen libere de li. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen kite l ale. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen kite l ale. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou mwen kite l ale. Mwen konnen mwen an tout sekirite. Mwen konnen mwen an tout sekirite. Mwen konnen mwen an tout sekirite. Plis mwen kite l ale, plis m ap geri. Plis mwen kite l ale, plis m ap geri. Plis mwen kite l ale, plis m ap geri. Mwen santi mwen de plis an plis an sekirite. Mwen santi mwen de plis an plis an sekirite. Mwen santi mwen de plis an plis an sekirite. Mwen santi mwen konfyan. Mwen santi mwen konfyan. Mwen santi mwen konfyan. M ap kite l ale. M ap kite l ale. M ap kite l ale. Mwen santi mwen byen dan kò mwen, byen dan po mwen, byen dan tèt mwen. Mwen santi mwen byen dan kò mwen, byen dan po mwen, byen dan tèt mwen. Mwen santi mwen byen dan kò mwen, byen dan po mwen, byen dan tèt mwen. Plis mwen fè l, plis m ap geri. Plis mwen fè ti egzèsis sa a, plis m ap geri. Plis mwen fè ti egzèsis sa a, plis m ap geri. Li sen e sof pou m fè ti egzèsis sa a. Se an tout sekirite mwen ka fè ti egzèsis sa a. Se an tout sekirite mwen ka fè ti egzèsis sa a. Nou mèt fèmen zye nou. Nou pral enspire pwofondeman. Nou pral ekspire. Nou pral enspire pwofondeman anouvo. Nou pral ekspire. E yon dènyè fwa, nou pral enspire pwofondeman. Nou pral ekspire. E 1, se nivo kote nou pa gen estrès ditou a. E 10, nou chaje a estrès. Gade kòman èske nou santi nou kounye a, èske nou ka wè yon ti diferans? E m ap envite nou fè ti egzèsis sa yo regilyèman, paske plis ou pratike l, plis ou fè l, plis n ap libere tansyon sa yo nan kò nou e plis n ap santi nou mye. Mèsi anpil dèske nou te pèmèt mwen fè ti egzèsis sa avè nou. M ap raple nou ke se Béatrice Getchins Gonzalez de Nou Konekte Haïti e m ap envite nou abone a paj Nou Konekte pou nou toujou ka swiv ti egzèsis sa yo ke nou pral kontinye vin avèk yo pou pèmèt nou santi nou pi byen. Mèsi.